Gad jan nèg fre la men. Kèt men, nèg fre la men, m bezwen lajan m nan, nèg la dwe m pa janm peye m men. Kounya si m pran yon bagay deyò la, ki m ap fè peye l men. Si m konn kay misye, m tou rive kay misye men, tou rive kay misye men, misye dwe m pa janm peye m non men. Shit men, gad yon ti nèg fre la, byen klere men. Epi tou nèg la dwe pa janm ka peye w men. Ah monchè men. Eh men, nèg la dwe pa janm ka peye w men. Si m kay misye la, m tou rive kay misye. Kounya la mwen bay yon goud nan mouda m la men. M pa konn sa pou m fè la non men. Sa m fè la, m bay yon goud nan mouda m la men. M pa konn sa pou m fè men. Kounya la moun nan dwe m kòb mwen pa janm vle peye m men. Ay ay lè nèg dwe w kòb pa janm vle peye w non men. Kè, e piti k ap vin anlè a. Mande piti si w pa konn kay bra mesye. Mande piti sa si w pa konn kay bra. Bay m rayi men. Bay m rayi a mò men. Bay sa a mò. Men kounya gade eta m nan yon zòn. M bezwen nèg mwen pou peye lajan m men. Piti m pale, piti m pale. Men mwen piti. Pa fè m bagay konsa apre de jodi papa. Kòm se yon espò non. M p ap kole avè w frè m. Piti, piti ret piti. Mesye w konn kay bra mesye. Bwa? Wi bra. Sa pou fè misye zanmi? Misye dwe m kòb mwen pa janm peye m non mesye. Kòman baz? Li pa janm peye m kòb mwen non misye. Li dwe w kòb? Wi wi men. Kòb li di pou ban mwen oubyen l dwe w? Li dwe m kòb mwen, misye dwe m 300 dola. Li di pou ban mwen oubyen l dwe w? Non, kòb mwen l dwe m. Hey! 300 dola? Wi men. M pa bezwen di w konbyen l dwe m. Si w vle konn ki bò sou mwen, lakay li m prale. Ebyen ok, m pral avè w. Dwe m, dwe m, dwe m, dwe m. Talè, èske se kòb li di pou ban mwen? Non, 300 dola misye dwe m. Ann ale, bebe. Ann ale. Misye dwe m. Misye dwe m tou. Touche m pa l touche m, m pa di misye dwe m. Misye ap peye m baz. L ap peye m anvan. M pa kwè, pit, pit sa ap peye m plis. Bwa! Bwa! Kanpe devan pou misye peye w. Se bon. Ou sonje kiyès sa? Ou sonje kiyès sa? Ou sonje kiyès sa? Èske ou sonje kiyès sa? M sonje ti misye. Ou pa konnen w gon bagay pou bay? Ok, a, m pa nan lamoral. Kòb la m vin dèyè, kòb pa m nan. M pa konn pou nèg sa yo, kòb pa m nan misye m vin dèyè. Kòb la m vin dèyè tou wi baz. Manman. E bay kòb la la kounya non mesye. A monchè, ou genyen, ou genyen bwa, ou genyen. W ap peye m. Kòb mwen m bezwen. M p ap deplase la san lajan m nan non frè m. Pito ban m pa m non poko bay nèg sa yo pa yo. Oh, bat, sa w di la min, n ap peye m. N ap peye m anvan. Oh, oh, sa w di la min, n ap peye m. W ap peye m tjou. Ki bagay wont sa, ou dwe kòrèk monchè, ou dwe kòrèk. Fè rapid. N ap peye m anvan. Ay fin. Touche nou. Misye, misye k ap peye anvan. W ap peye misye anvan. Talè, ban m di. Antann nou, antann nou kiyès k ap peye. Misye k ap peye anvan. E pa nan mwa me n ye la? Wi. M ap touche tou wi, men m bezwen on wou prete, paske m gon jaden k ap pran zèb. On sèl wou? L ap pran raje. M bezwen twa wou. Twa wou. Ou bezwen wou tou? Wi, m bezwen wou. Ou bezwen wou tou? Wi. Kòm ou tou pa, non, n ap gentan pran kòb la. Touche a pa kounye a. Èske w ap ban nou wou an jodi a? Men kòm se nou twa, petèt n a tounen demen si Dye vle. M ap kite twa wou pou nou. Twa wou? Twa wou. Enben ok. Enben, m ka pa la tou wi. Si w kite de wou, de wou. Fò w vini. Kite de wou pito. Enben pa gen pwoblèm. De wou pou kite.